Jodi a mwen kontan ansanm avèk nou ankò yon fwa. Se toujou yon plezi pou m prezante nou nouvèl opòtinite k ap fè aktyalite sur le marché de l'emploi, nòmalman sou beton an toupatou tribò babò nan mond lan. Ke se swa an Ayiti, ke se swa an Repiblik Dominikèn, ke se swa o Brezil, mwen la pou m mete w okouran, enfòme w de tout aktyalite yo. Jodi a nou pral pale de yon opòtinite ekstraòdinè, yon opòtinite pa kòm lèzot. Ki opòtinite li ye? Jodi a m vle pale w de Jodi a m vle pale w de yon platfòm denvestisman k ap fè la une des actualités, mèdam, mèsye. Platfòm denvestisman sa a li rele MCM. Se yon platfòm k ap fè anpil pale de li. Ou menm ki genyen lontan depi w ap chèche yon antrepriz, yon platfòm oubyen yon òganizasyon kowoperativ jisteman pou kapab envesti lajan w, ebyen platfòm sa a fèt pou ou. Kijan platfòm sa a fonksyone? Platfòm sa a pèmèt ou envesti nan 2 fason. Ou kapab envesti swa an goud, lè sa ou pral transfere lajan an bay kominote a. Ok, ann di pito responsab yo, manm yo, ou pral transfere yo kòb la pa MonCash. Ou di mwens, ou kapab envesti an USDT. Lè sa, w ap oblije genyen yon wallet, sa yo rele pòtefèy elektwonik, jisteman pou kapab transfere kantite de kòb ke w vle envesti a bay responsab yo. Kijan sa fonksyone? Ebyen jisteman, platfòm sa a, li pèmèt pa egzanp, si w genyen 100 dola ameriken, e w ta di, se yon egzanp wi, ou ta di w ap envesti 100 dola, disi 2 mwa, disi 3 mwa, ou sòti avèk 3 fwa la valè kòb ou te envesti a. E sesi ou gen posiblite pou w retire l chak mwa. Èske nou konprann sa m di nou an? Sètadi, si w envesti 200 dola jodi a la ki se 9 jwen, jodi a la ki se 9 jwen, si w envesti 100 dola, ebyen, disi 3 mwa, w ap resevwa 300 dola. Sètadi, 100 dola chak mwa. An reyalite, non sèlman ou tire manman lajan ke w te envesti a, men ou sòti avèk yon benefis ki garanti, ebyen, 2 fwa an, 2 fwa la valè. Èske nou konprann? 2 fwa la valè kòb ou te envesti a plis manman lajan an. Ou menm ki enterese avèk yon opòtinite konsa, ekri m kounya la menm dirèkteman sou TikTok oubyen kite yon kòmantè pou mwen epi m ap valide w nan biznis.